Lionel Messi ki fè tout moun sezi yè nan match Ajantin vè la Swis la, byen ke Ajantin pa jwe yon gwo match, yo rive nan pwolongasyon avèk la Swis, kote ke yo te 1 a 1, y al nan pwolongasyon. Nou gen Ajantin ki bat match la 3 a 1 vè la Swis, ki se yon ka de final. E lòt bagay ki atire, ki fè tout moun sezi, se Lionel Messi ki jwe tout 120 minit boul la. Tout moun panse ke li pa t ap jwe. Men rezon k fè Messi jwe 120 minit boul la. Nou gentan konnen Messi, li gentan rive nan yon laj, li pa ka twò fatige kò l. Li jis poze l, lè l jwenn balon, li fè sa pou l fè. Men li pa nan kouri, li pa nan makaj, li pa nan defann balon, li pa nan fè bann tribay sa yo. E se sa ki fè Messi jwe 120 minit boul la, kote ke tout moun sezi. Lòt bagay ankò, e nan pou seleksyon Ajantin nan, nou gen pou match la, nou gen Julian Alvarez, se li menm ki te pi bon, mwen kwè se li menm ki fini MVP. Epi pou menm seleksyon Ajantin nan, jwè ki vini kòm dezyèm pi bon jwè ki te sou teren an, se Lionel Messi, se sa FIFA di, se pa nou menm ki di l. Epi nou gen Julian Alvarez, e nou gen Real Madrid ki enterese pa Julian Alvarez, ti jwè ajanten sa. Yo vle pou yo rekrite jwè a pou 150 milyon pou yo pran l nan men Atletico. Babay tout moun, nou konnen m renmen nou. Sa k fè nou pa t tande m, se paske paj mwen an te gen yon ti pwoblèm. Yo te ban mwen yon sanksyon, m pa t poste sou li. Men kounya sanksyon an soti, m ap poste. M renmen nou tout. Ou menm k ap kondi, pa bwè, ou menm k ap bwè, pa kondi. Si w pa wè m ankò, se paske w pa abòne ansanm avè m. Babay, tchaw tchaw. Bon dimanch.